Sa k ap di la, Maestro? Afè la, mesye. Anfòm. Afè la, man. Anfòm, chèf. Yo, depi talè m tande w se ou, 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 sa k pase w, man? Sa pa mèl, man. Piga bay kowonaviris la nan bouda w non, frè. Tout moun konn malad, man. Tout moun konn malad. Mesye, te m poze nou ti kesyon, man. Chak m pase la, man, m jwenn nou chita la, mesye, nou pa janm, tout jounen m pase se la m jwenn nou. Sa, nou pa travay, mesye? Si bagay la te bon, pa t ap jwenn nou la, non. Yo. E sa k fè l pa bon? Poukisa nou pa chache travay? Paske pa gen. Pa gen travay, man, pa gen travay. Depi w pa nan peyi w, ou konn kòman bagay la. Yo, antoulèka, m ap chache travay, misye p ap tout la menm. Misye pa sou anyen menm, vin nan pal. Bon, nou p ap travay, kisa nou fè pou nou viv? Men fanm bezwen, maestro, fanm, fanm bezwen, papa. Kisa fanm nan ap regle pou ou, man? Fanm nan enpòtan tou nan tout bagay, nèg. E si w pa gen kòb, ou panse fanm ap bezwen w, man? Sa depan, nèg, sa depan de aktivite w ap fè a. Mesye, pito nou fè yon lòt bagay, tande, mesye. Yo, m pa konn sa w ap di a non, men afè fanm mwen m ap jere. Paske bagay la, mesye, jan nou panse la, l pa konsa. Kòman w di n ap wè la? Antoulèka, wè, m ap montre w sa k gen la. W ap bagay. M ap montre w sa k gen la, papa. Ou wè mesye sa twoke mouda m, gad on pwoblèm. Kiyès ladan yo? Mesye sa k twoke mouda m nan. Misye? Oh, wi, li menm menm. Wè, poukisa w manyen mouda tifi a? Misye k manyen mouda w, pa vre? Wi, li frape mouda m. Bay misye kalòt, ba l on kalòt, ba l on kalòt. Oh, cheri, sa k gen ba l? Hein? Ba l. Se paspò, madam. Ou wè se kote gen vakabon, sitwayen pa kanpe la. Pa misye, pa misye. Vini, vini. Mwen m t ap montre w sa m peze. Ti kochon.